Kòman nou ye? Se zanmi nou THV Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa a e k ap tou abòne ak chanèl la. Deja nou di w byenveni sou THV Tube. Mes amours, jodi a nou pote yon videyo pou ou ki vin pale w de grip sa k ap fè aktyalite nan moman an. Nan moman an, tout kote, kèlkeswa se yon kote ki fè chalè, kèlkeswa se yon kote ki fè fredi, ebyen grip sa l ap fè ravaj mes amours. Nou vin pale w kòman ou ka bay poumon yon chans avèk grip sa cheri, kòman ou ka trete poumon, kòman ou ka limpia poumon, kòman ou ka netwaye poumon mes amours. Ebyen cheri m yo, nou vin pale w de yon plant ki rele navè. Tout moun la konnen navè, tout moun la konnen sa k rele navè, sitou ayisyen m yo. Nou konnen navè a. Cheri m yo, chak premye janvye nou mete navè a nan soup. Nou konnen navè a trè trè byen mes amours. Ebyen navè se yon bon plant li ye, se yon bon bagay pou poumon ke navè a li ye mes amours. Ou bezwen navè, w ap bezwen kreson. Tout moun la konnen kreson. Kreson se yon bagay ki tèlman bon, yon moun ta sipoze bwè ji kreson an. Li vrèman, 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 vrèman bon, cheri m yo. E li netwaye poumon tou, cheri doudou m yo. Kijan ou pral itilize plant sa a pou ka fè remèd sa a pou netwaye poumon, mes amours? W ap pran navè a, cheri m yo. Ebyen, w ap pran kreson an, w ap lave l. An pasan, cheri m yo, si tout fwa ou pa gen blender, paske jan ke m pral di w lan, li pa enposib pou fè l. Li posib cheri pou fè remèd sa a. Ou ka graje li. Konsa tou cheri m yo, ou ka pile l. W ap bezwen yon pilon ki pwòp, ki byen lave, ki sterilize, ebyen pou ka itilize l pou ka fè remèd sa a cheri doudou m yo. E w ap bezwen yon graj ki pwòp tou pou ka fè remèd sa a chouchou mwen yo. Ebyen cheri, ann ale. W ap pran navè a, w ap lave navè a, Si se nan blender ke ou pral fè l. W ap lave l, lè w fin lave navè a cheri m yo, w ap pran kreson an, w ap lave kreson an. Men, mes amours, pandan w ap lave l la, itilize yon ti bikabonat nan dlo a, paske dlo yo nou konnen gen anpil bakteri ke nou pa ka wè ak zye nou, ebyen bikabonat la ap ede nou anpil, e sitou lè n ap lave yo, toujou mete bikabonat nan dlo n ap lave l la. Ok, brèf cheri m yo, w ap pran navè a, w ap lave l, ak ti dlo bikabonat la jan m di w lan, w ap lave kreson an tou, ebyen w ap kale navè a, w ap mete l nan blender a. Lè w fin mete l nan blender a, w ap ajoute yon ti dlo tou piti. Si tout fwa ou genyen yon miksè kòmsi ki ka fè w jwenn ji navè a sèlman avèk kreson an, ki pa bezwen dlo, tan mye. Men, si se nan blender wap pase li paske gen blender fok li gen dlo poul blende wap met yon ti kras dlo cheri doudoum yo jis pou li blendel aprè sa wap pran ji sa cheri wap pran yon paswa wap bezwen yon vè wap pasel wap bwèl cherim yo maten avan w manje Pandan ou pako manje wap pranl cheri doudoum yo. Si tout fwa ou te fè yon kantite, ou ka pranl aswè lè ou pral dòmi ki vrèman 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 bon pandan ou pral dòmi ou bwèl cheri doudoum yo. Si ou pa genyen blender a, se nan graj wap fèl, wap fèl menm jan wap lave navè a, wap lave kreson an. Mwen menm mwen graje kreson deja. Ou pral twouve li enposib, ou pral twouve li pral graje dwèt ou, no, ou fè li jan ke lè wap koupe yon fèy. Ou pran kreson an ou fèl tou long epi ou pasel sou graj la ou grajel. M ta konseye nou graje kreson an avan epi aprè pou nou graje navè a ki ap bon pou nou tan mye paske tout graj tout sa navè a lap graje a lap desann avèk pay kreson an lap vrèman bon pou ou. Lèw fini zanmim nan sa ou pa bezwen mete dlo wap pran yon paswa wap peze avèk menw. Make sure ke men w pwòp pou peze yo, epi lè w fin peze yo wap pran ti ju sa ke li ba ou a chouchou mwen yo. Ebyen si tout fwa se pile wap pile l, ann ale pou twazyèm pati a, ebyen wap pran pilon an, wap lave l, wap byen lave pilon avèk fab, aprè sa wap rense l avèk dlo bikabonat lan jan ke m di w lan, ebyen wap pran navè a, wap mete l nan pilon an, wap pran kreson wap mete l nan pilon an, wap kòmanse pile yo cheri. Lèw fin pilel, wap pran navè sa a ak kreson pile a, wap pran paswa avèk yon vè, ebyen wap metel, wap pezel jan kem diw lan, ma wap pezel, ou pa bezwen mete dlo nan sa yo, wap pezel jiskaske mes amours pran ti ju an ou bwèl nan maten, pandan w bwèl, cheri mwen konseye w fè remèd sa 7 fwa. W ap vin di nou mèsi anba videyo a. W ap vin di nou mèsi, men pa janm bliye chouchou mwen yo. Chak remèd ke w ap bwè, chak remèd nou menm THV Tube ba ou, nou konseye w sa. Pou di Bondye, pou l beni remèd sa ke w pral pran an. E mete lafwa w ke pandan w fin bwè l la e ou geri, mes amours. Paske tout sa ke n ap fè atravè mond lan, ebyen lafwa li kontribye ladan l. Si w pa gen lafwa, cheri m, li ka difisil pou w bagay. Men depi w gen fwa ke w ap geri, e jan ke nou ba ou l la, ou fè l konsa cheri, poumon w deja lave. Pa tann se lè w al lopital pou yo di w poumon w gen yon pwoblèm. Ou menm ki santi w ap etoufe, Kòmsi ou toujou souf ou ap monte wo, toujou pran poumon w netwaye l, toujou netwaye poumon w. Gade zanmi m, l ap vrèman bon pou ou, remèd sa, pa tann se lè w gen grip la pou fè l. Fè remèd sa 7 fwa, bwè l 2 fwa pa jou. Epi wa vin di nou mèsi, wa remèsye Bondye avan. Bondye beni nou, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Se te THV Tube.